Evens. Pa gen. Ou wè menm salye ou pa salye m, sa w fè la? Gen. Ou pa peye m? Oh, m ap peye w. Yo, si w pa ka tann mwen peye w, frè m, touche jan w kapab, ou pa gen pou wè. Ou pa gen fè. Fò w tann men. Fò w tann. M dwe w yon ti kòb men, w ap tann mwen peye w men. M ka touche frè m. A kisa? M ka touche jan w vle a wi. Enben, sa w ye bandi w ye? M pa bandi men m ka touche. Men bandi w ye toujou ou ka touche. Ah ok, pa gen. Yo, tann mwen peye w tande oswa touche jan w kapab frè m. Kèlkeswa mwayen ou ka touche a touche. Ok. Ou tande baz? Ok, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Se ou leve m ankò men. M ba l ou. Kòm ou di m konsa, touche jan m kapab. Mwen m ka touche. Sa k pase? Ou pa gade zam w ap tire m? Pa tire m monchè. Se pa zam. Pa fè zam monchè. M pa pran nan bal men. Mwen m ka touche. Pa gen anyen ou ka fè m la. Kenbe m mwen. Oh! Kenbe m mwen. Kote w jwenn sa? Ba madanm ou sa mwen. Oh! Yo! Kote w jwenn bèk madanm mwen an? Ou kraze madanm mwen an? Konsa w wè?